m di nou fòk Leta kraze pou chak depatman an Ayiti pran endepandans yo, pou yo fè pou tèt yo san yo pa bezwen prezidan, premye minis Pòtoprens k ap dirije yo. Men yon lòt prèv ankò. Tande avèk atansyon. Abòne anpi tande avèk atansyon. Guy Philippe te pote zam pou sistèm nan. Sistèm nan leve kont li, li revòlte, li rete ak tout zam yo, li fòme ekip li, li pran endepandans li jounen jodi a. Barbecue te pote zam pou sistèm nan, sistèm nan leve kont li, li revolte, li rete ak tout zam yo, li fòme ekip li, li pran endepandans li. Samuel Kanapevè pote zam pou sistèm nan, sistèm nan kanpe anfas li, li revòlte, li kenbe tout zam yo, li fòme ekip li jounen jodi a, l pran endepandans li Kanapevè. Muscadin jounen jodi a sistèm nan vle kanpe anfas Muscadin. Kisa Muscadin pral fè? Muscadin pral pran endepandans li, l ap rete ak tout zam li gen nan men l, l ap fòme ekip li, li pral fè menm bagay la tou. Dimitri Herard te pote zam pou sistèm nan, sistèm nan kanpe anfas li, li pran endepandans li, li rete ak tout zam yo, li fòme ekip li, jounen jodi a se li ki ranplase Izo ki mouri, li pran endepandans li. E ou wè nenpòt lè sistèm nan kanpe anfas Vladimir Paraison, Vladimir Paraison pral fè menm bagay la tou. Vladimir Paraison ki bandi deja, se tann l ap tann sistèm nan kanpe anfas li. L ap rete ak tout zam yo, li pral fòme ekip li, li pral pran endepandans li, li pral fè egzakteman sa w wè Guy Philippe Barbecue Samuel fè jounen jodi a la. E Muscadin nan wout fè menm bagay la tou. Si yo touche Muscadin, Muscadin pral konvèti tèt li nan yon chèf bandi k ap pi danje n ap gen ann Ayiti. Menm Barbecue p ap ka bay misye menm nan yon ti dwèt. Yo 5 sa w ap gade nan foto a la se 5 bandi, 5 gang. Sa k t ap pase si yo 5 sa ta met tèt yo ansanm, yo konpoze ansanm, yo fòme yon ekip anpi yo pran pouvwa? Nou panse Ayiti ta pral chanje? Ayiti t ap vin 50 mil fwa pi mal. Se Leta k pou kraze pou chak depatman nan Ayiti pran endepandans li pou l fè pou tèt li san l pa depann de vagabon Pòtoprens yo. Sa se sèl fason nou genyen pou nou kraze sistèm sa k ap grennen chèf bandi sa yo pou nou ann Ayiti.